Un saludo a toda mi gente. Li di nou li salye nou. Nou anfòm, nou byen. Yo entendí, por esta pandemia, yo entendí que el gobierno de ustedes no le ayuda a ustedes. Li di nou, li tande avèk maladi sa, gouvènman Ayiti a pa ede Ayiti. Y yo como ciudadano dominicano, yo veo que la cosa es muy difícil, yo quisiera ayudar a ustedes. Li menm, etanke Dominiken, li wè bagay yo yon ti jan difisil pou nou, li ta renmen ede nou. Pero es con compromiso. Si ustedes le acepta, yo le ayuda, pero si no le acepta el principio, yo no lo voy a poder ayudar. Li di, si nou vle, l ap ede nou, men si nou pa vle tou, li pa gen pwoblèm, li p ap ka fè sa. Pero es un principio, yo tiene que aplicar lo que yo diga. Li di, fò nou tande sa l di nou an. El principio es, yo le voy a dar un saquito de arroz a cada uno de ustedes y par de funda de pan, pero yo lo voy a poner la bandeja eso ahí. Ustedes aceptan de pisar la bandeja, la bandera. Ustedes vienen ahí a parar ahí y para recibir el ayudo que yo le voy a dar a ustedes. Li di nou, a kondisyon, l ap ba nou yon sak diri avèk kèk foun pen, men fò nou asepte pile drapo a. ¿Y qué dice esa gente? Wi. Non, se pa vre. M pa kwè manmi an ap asepte mache sou drapo non pou yon ti sak diri. Dominiken sa se yon frekan li ye, li pa respekte yon nasyon. M p ap kite sa fèt. Ban m rete la, ban m swiv pou m wè. Llama a la primera persona. Non, sa p ap fèt. M p ap asepte mache sou drapo m nan pou yon ti sak diri. Monchè, Dominiken sa se yon flèk li ye, misye se yon frekan men. Misye se yon frekan men. Él dice, él no quiere eso pa que él no va a asociar su país por un saquito de arroz y una funda de pan. Misye se yon frekan men. Y esa flecura, él tiene país acaso? Pero si él tenía país, el gobierno de él debería de ayudarle a él. Él no tiene país. Li di, ou pa dwe fè sa, poutèt ou pa gen peyi. Si w te gen yon peyi, prezidan w lan t ap ede w. Oye, ya, yo no le voy a ayudar a nadie, ya. Non, si se pou sa, li mèt ale, paske menm si m pa gen peyi, fòk m gen respè pou zansèt mwen te goumen, ki te mouri kite l pou mwen. Sa e pa prezidan ki te ban mwen. Fòk ou respekte yon nasyon. Misye se yon flèk, men. Non, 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 non. Se yon flèk. Ou frekan twòp, poutèt ou pa dwe vin di sa avèk vye drapo peyi w la. Ki drapo? Ki gakyèl de drapo sa a? M bezwen diri m grangou, epi w ap vin di m konsa wi, o pou yo ba w, pou yo ka yo pran drapo. Ki drapo sa a? Sot kòl avè drapo la? M bezwen diri m grangou, m gen 3 timoun ki frenk ap mouri ak grangou, karantèn nan ap tiye yo la. Epi kounye a, menm li vini pou l bay diri a epi w ap di non. Ki bagay sa a? Manmi, mwen konprann sitiyasyon. M konnen bagay yo pa bon vre. M konnen nou pa gen moun k ap panse pou nou. Men fòk nou gen respè pou drapo a. Sa se yon ti diri, yon diri li ye. Vale Atibonit, si gouvènman nou t ap travay, Vale Atibonit t ap ba nou plis ke sa. Fòk nou retabli de konsyans nou. Ki afè bagay Latibonit sa a? Se Latibonit m ye la a? Ki prezidan sa a? Prezidan ap fè anyen pou moun? Si prezidan t ap fè pou moun, e nan Sendomeng nou ta vini? Oye, esa gente son flacos, vamos, son flecos, vamos a repartir la comida por otro sitio. Mira, súbeme eso. Non, mwen p ap travay ankò avè w ankò, paske se yon frekan w ye. Si w al chache nan. ¿Qué es lo que dice? Él dice que él no va a trabajar más contigo ya, porque tú eres fleco. Sa k pase la, men? Yo, men sa w fè la, men? Gade, men, gade. Kisa w fè? Kisa w fè konsa, men? Gade misye, mesye, men. Paske ou pa bay. Kisa w fè konsa? Bay la. Gade on manje yo vin bay, on manje yo vin bay. Non, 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 Kisa w fè sa? Konpatriyòt mwen, m konprann nou. M konnen bagay yo pa bon. M konnen n ap pase move moman nan Sendomeng. Men ann nou eseye konprann paske sa se yon fyète li ye. Nou ka eseye konprann mwen. Nou p ap kite yo mache sou li. Nou p ap kite yo mache sou li, fòk nou ka konprann mwen. Men non, si gouvènman nou t ap travay, se pa Sendomeng nou t ap vini. Depi lè kowonaviris la antre a, nou pa toujou travay, nou pa ka achte ti goblèt diri pou nou manje. Imajine w ap vin ba nou ti diri a la, ou fè machin ale, ou pa ba nou diri a. Men se pa sa. Men ki afè de moso twal, hein? Ki afè de moso twal sa? Èske nou menm, lè nou grangou, èske nou ka manje sa? Èske nou ka manje sa, mesye? Hein? Èske nou ka manje sa? Nou pa konnen ki mizè Desalin fè pase pou l koud li. Nou pa konnen ki mizè Desalin pase Ki bagay Katin Flon pou l ba nou libète. Pou nou manje, nou pa Katin Flon. Nou pa gen prezidan k ap panse pou nou. Non, e pa sa. Nou pa gen prezidan k ap panse pou nou. Prezidan k ap panse pou nou. Nou pa gen prezidan. Se nou k ap soti, nou menm k ap bay mizè, nou menm k ap twoke sann pou zago. Si nou pa gen chenn nan pye nou jodi a, se gras a Desalin. Ok, e, Desalin sa vin pale la ok. E, konpatriyòt mwen yo, e, otan ke pou nou regle bagay yo an vyolans, e, Bondye pa gen priyè, pa gen chenn li pa kase. E, an nou fè yon chenn pou nou lapriyè pou Ayiti, paske nou pa, nou se Ayisyen, nou pa ka vin goumen pou yon ti sak diri. Non, ann eseye konprann mwen. An nou fè yon chenn pou nou lapriyè. M ap di nou, sa misye di a, nou ka eseye konprann li. Paske zansèt yo te goumen anpil pou te kapab ba nou libète. E m santi jan ke misye ap pale a fè m santi m fyè. Paske zansèt nou te goumen anpil. Ann kolabore a misye, paske sa l di a se yon bèl bagay. Epi kouraj, m santi m gwo bravo pou misye. Ok, frè e sè nou, n ap koute sa ke l ap di a, epi nou ke yon lòt pwochèn fwa, m panse ke sa, nou pa p rete konsa, ke m panse ke nou kòmanse travay, n ap toujou gen fòs ke pou nou travay, ke pou nou rive sa ke nou dwe rive a, nou p ap gade sou prezidan, paske nou pa gen prezidan. Wi, Ayiti gen pou l chanje. Ann fè yon chenn pou nou lapriyè pou Ayiti. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Bondye papa, kisa nou fè n ap peye? Men jounen jodi a, Dominiken ap ofri nou yon ti sak diri li vle pou l mache sou drapo nou an. Èske se fason, Seyè, nou te pran lendepandans nou an, Seyè, ki lakoz jounen jodi a n ap soufri, Seyè papa? Jiskilè w ap di yon mo pou ti pèp sa? Nou pa anpil, Seyè. Nou pa bezwen anpil pou nou kontante, Seyè. Jiskilè, Seyè, w ap fè yon pase pou delivre nou, Seyè? Paske nou menm ki aletranje, yo mal regade nou. Nou pa ka jwenn travay. Karantèn nan tonbe, Seyè. Tout la nou jwenn tout nasyon blan yo ap byen viv, men nou menm nou pa ka jwenn travay, nou pa ka jwenn manje pou nou manje, Seyè. Jiskilè, papa, w ap di yon mo pou ti pèp sa, papa? Nou pa kapab ankò, Seyè. Nou pa kapab ankò, Seyè. Di yon mo pou nou, paske nou pa anpil. Nou se Ayisyen, nou gen kouraj, nou ka travay. Men nou pa gen jwenn ankadreman. E gouvènman nou an, Seyè, p ap panse pou nou. N ap mande w, Seyè, e nan lè sa a, Seyè, pou pa Ayiti, pou pase nan palman, Seyè, pou fè yon netwayaj, Seyè, jis pou nou ka jwenn yon soulajman, paske nou pa kapab ankò, ògàn nou abitye avèk grangou. Nou fè konbyen tan nou pa ka manje? Nou fè konbyen tan, Seyè, nou pa ka jwenn travay nan Sendomeng, e sa k Chili, sa k Brezil, yo pa ka jwenn anyen, Seyè. E n pa ka retounen lakay nou paske lakay nou pa bon. Nou pa ka tounen lakay nou, Seyè, paske tout lasent jounen zam ap pete, tout lasent jounen, Seyè, moun ap mouri, san ap koule, Seyè. Kisa n pral fè? Paske, Seyè, nou pa kapab ankò. N ap tann repons ou, Seyè. N ap tann repons ou pou di yon mo pou Ayiti. W ap beni tout moun ki Brezil, tout moun ki Chili yo, moun ki aletranje yo. Beni yo. E nou bezwen yon nouvèl Ayiti, Seyè. E lè Ayiti bon pou tout dyaspora retounen lakay yo, pou n al rejwi. E n ap mande w, Seyè, w ava beni nou. E nou priye w, Seyè. Nou pa priye w antanke Ayisyen ki bon, ki reyèl, ki fidèl. Men nou priye w nan non Bondye Papa ki gen tout pouvwa. Amèn. Amèn.